Alelouya, glwa a Dye, mèsi Seyè, nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Nou salye tout moun k ap koute nou nan moman sa a, frè nou avèk sè nou yo nan diferan lokalite kote ke ou te kapab ye. Si pa egzanp ou ta ap koute videyo sa nan maten, nou di w bonjou, si w ap koute l nan aprèmidi oubyen nan sware, nou di w bonswa e nou di w Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. E nou santi ke se yon reyèl plezi pou nou pase an prezans ou, pou nou kapab delye lapriyè espesyal pou kèk moun e pou tout moun an jeneral e ki bezwen lapriyè. Men avan sitou, nou pral li yon lekti Labib pou nou kapab derape avèk travay la. E konsa tou, nou salye sè Rosani. Nou di l konsa ke Bondye beni l, Bondye gade l. E san pèdi tan, nou pral antre nan Sòm 118, vèsè premye jiska fen, pou nou kapab dirije lapriyè pou tout moun ki gen nesesite de lapriyè san distenksyon. Epi tou, n ap li nan non Jezi, notre Sauveur. Pou chèf sanba yo, se chante sa a David, sèvitè Senyè a, te chante pou Bondye lè Bondye te delivre l anba Sayil, ansanm ak tout lòt lènmi l yo. Ala renmen mwen renmen ou, Senyè, se ou menm ki tout fòs mwen, se ou menm ki twou wòch kote m kache a, se ou menm ki sèvi m ranpa, se ou menm ki delivre m, ou se Bondye mwen, se ou menm ki pwoteje m, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen, se ou ki tout defans mwen, se fòs ou k ap sèvi m, k ap sove m. Se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Mwen rele Senyè a, li delivre m anba lènmi m yo. Lwanj pou Senyè a! Lanmò te fin vlope m, mwen te pè lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Krivye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kote m vire, mwen wè lanmò devan je m. Nan mitan nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Senyè a, mwen mande Bondye m lan sekou. Kote l chita lakay li a, li tande vwa mwen. Rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Lè sa a, latè pran tranble, li souke, mòn yo pran tranble jouk nan rasin yo. Yon sèl frison pran yo, paske Bondye te an kòlè. Lafimen t ap soti nan twou nen li, yon gwo flanm dife ak moso chabon tou limen t ap soti nan bouch li. Li bese syèl la, li desann avè yon gwo nyaj nwa anba pye li. Li moute sou do yon zanj cheriben, li t ap vole yon kouwòn van t ap pouse l ale. Li te kache kò l nan fènwa, yon gwo nyaj près plen dlo te vlope l toupatou. Anpil lagrèl ak anpil chabon dife t ap soti nan gwo limyè ki t ap klere devan l lan, la parole du Seigneur. Pandan moman sa a, nou pral dirije lapriyè e pou tout moun ki bezwen lapriyè. Men espesyalman nou genyen yon moun yo voye di pou nou priye pou li, men nou pa t mache avèk non an, men se sè Louisna Belizaire ki konèt kòm Madan Jean Valesco ki voye non moun sa ban nou pou nou kapab lapriyè pou li paske li malad. Nou gen lòt ankò ke pou nou n ap dirije tou nan lapriyè, se frè nou William, men ki rekonèt kòm Badiagwana. N ap mete tout moun sa yo nan lapriyè paske yo se moun ki malad. E n ap dirije yon lapriyè pou tout moun ki gen pwoblèm, k ap travèse yon sitirasyon ki trè di. E nou kwè si w pran tan w koute lapriyè sa, ke Bondye li menm li va beni w. E nou p ap janm bilye tou yon zanmi nou, nou genyen nan Brezil, frè Wickenson, n ap prezante l nan lapriyè pou Bondye kontinye travèse move wout yo ansanm avèk li. E konsa dòtre toujou, nou chonje ke n ap toujou mete yo nan lapriyè pou Letènèl kapab pase avèk yo. Pandan moman sa a, nou pral nan lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi, Seyè, paske ou te fè nou pase tout bon moman yo. Nou pa t gen okenn anyen mal ki te rive nou. E Seyè, ou te ban nou opòtinite pou nou te kapab, Seyè, vin nan pwogram nan jodi a, yon fwa ankò. E konsa ou te mete nan memwa nou, nan tèt nou, nan kalandriye nou, se lapriyè pou nou dirije pou jodi an, Seyè. Nou pa t gen sa nan memwa nou, nou te gen lòt pwogram, Seyè, nou te vle fè, men ou vle se pwogram sa pou nou fè. Ebyen, Papa, nou di w mèsi nan moman sa. Nou prezante chak moun ki gen yon pwoblèm, espesyalman yon jèn gason ke Madan Jean Valesco, sè Louisna Belizaire voye ban nou, li di nou konsa pou nou adrese jèn gason sa nan lapriyè, paske li malad trè grav. Nou konnen devan Jezi pa gen maladi ki grav, devan Jezi pa gen moun ki kokobe, devan Jezi pa gen moun, alelouya, pa gen moun ki aflije, devan Jezi pa gen moun ki pa ka jwenn lagerizon. Ebyen Seyè nou mande w imedyatman pase nan lokalite jèn gason sa, nan batey Esperanza Seyè, al lonje men w sou jèn gason sa, kote li kouche a Seyè, nou konnen ke w ka fè yon mirak sou li Seyè, paske Papa ou ban nou pouvwa, chak moun nou priye pou yo, o Seyè de Toupisan ou toujou fè ke lapriyè yo soti positiv, moun yo toujou jwenn lagerizon. Ebyen Seyè nou mande w nan moman sa, pase Seyè de Toupisan, o Papa kote jèn gason sa ke madan Jan mande lapriyè pou li a Seyè, o Seyè demen si ve nou va vini a non ni, nou va adrese yon lapriyè espesyal nan non ni, men dèske Seyè nou di w moun madan Jan te adrese a, ou menm Seyè w gentan konn ki moun, paske pa gen moun ou pa rekonèt. Ebyen Papa nou di w mèsi Seyè, paske ou chwazi nou Papa, yon moun ki pou lapriyè. Kisa nou ye Seyè? Nou pa gen grann valè, nou fè tout sa ki mal, nou komèt Seyè anpil peche ki trè estrawodinè devan w, men w pa gade yo Seyè pou ka chwazi nou kòm bon moun Seyè, pou mete nou sou wout de lapriyè pou frè nou avèk sè nou yo. Ebyen Papa nou di w mèsi Seyè. Nou di w mèsi Jezi. Papa nou reprezante frè William, o Seyè ki rekonèt kòm frè Badiagwan, devan w Seyè ki avèk yon malad nan pye li, ki ap soufri Seyè avèk maladi sa Papa. E se mwen menm ou mete sou wout li Seyè, o Papa chak moman Seyè ki pou lave pye sa pou li, ki pou panse pye sa Seyè. E Papa m gen konfyans nan ou Jezi, mwen konnen Seyè ou pap kite l viktim avèk pye sa, men Seyè wap mete men nan pye sa e mwen konnen Seyè lap jwenn rezilta kanmenm. Paske Jezi se rezilta ke li vin bay. Jezi a te sou wout Damas, li te gen yon rezilta pou l te bay, se menm kote a tou Sentespri te fè, o, Batime chita sou wout sa, paske Jezi a te gen yon rezilta ke pou l te fè sou Batime. Ebyen, Jezi te fè rezilta a. Jezi t ap pase bò basen Siloye a, li gen yon jèn gason ki pa t wè nan de zye li, men se jou sa a pou l te jwenn rezilta li nan men Jezi de Nazarèt. Ebyen, Jezi te rive bò basen sa a, jennonm sa a te jwenn rezilta li. E pa moun sa yo ki malad la, ke Jezi pral ba yo yon rezilta. Ebyen, Papa, nan moman sa a, Seyè, nou prezante chak moun k ap soufri. Gen moun, Seyè, alelouya, Papa, k ap soufri avèk maladi kansè, gen lòt k ap soufri avèk lòt maladi toujou Seyè, ki trè ekstraodinè, men tout moun sa yo Jezi rekonèt yo Seyè, kote y ap soufri a Papa, paske kote w ye a Seyè, dèske ou vle, moun sa yo ka geri yo, moun sa yo Seyè, ou ka lonje men ba yo, moun sa yo Seyè, ou ka fè yo leve gaya, dèske ou vle Seyè, paske se w menm ki gen tout pouvra, se w menm ki gen tout rezilta, paske Seyè, ou se lopital pou tout moun ki malad, pou tout moun k ap soufri, pou tout moun ki nan nesesite, Seyè, ou di ou se rezilta pou yo, Seyè. Ebyen, Papa, frè nou avèk sè nou yo k ap soufri nan diferan kalite lopital, Seyè, pase gade yo, Papa, lavi lèzòm pa anyen Kounye la, Seyè, o Papa, devan lamò, lavi lèzòm, Seyè, se kòm yon ti van, se kòm yon ti pay li ye devan lamò. Men nou konnen moun Jezi chwazi yo, yo menm yo p ap gen anyen k ap pase yo, paske lanj de Letènèl kanpe otou de yo pou l ka rache yo nan danje. Papa, wè moun k ap soufri a tristès, moun ki pèdi fanmi yo, Seyè, nan moman, Papa, O Seyè, move tan sa a pase la, gen moun ki pèdi manman yo, gen moun ki pèdi papa yo, gen moun ki pèdi frè yo, gen moun ki pèdi sè yo, gen moun ki pèdi pitit yo. Seyè de Toupisan, se siman gen moun ki pèdi fanmi yo, men moun sa yo, Seyè, ou rekonèt yo, Papa. Ou wè yo Seyè, ou wè ki soufrans y ap soufri an, Papa, nou konnen se sèl ou menm, Jezi de Nazarèt, ki ka konsole moun sa yo, Seyè, gen sa tou Papa, ki pèdi fanmi yo Seyè, nan kowonaviris la Seyè, Papa, se ou menm ki ka konsole yo, e gen sa toujou Seyè, ki nan kabann lopital, o k ap tann lamò yo, men Seyè nou konnen Jezi, si w pa bay otorite pou yon moun mouri, lamò p ap kapab ale avèk moun sa. O Jezi nou mande w, tanpri souple Papa, ou menm ki gen pouvra, ou menm ki gen otorizasyon, ou menm Seyè, ki otorite sou tout bagay, sa ou vle Seyè, se li menm ki fèt. Papa, vizite nan moman sa Seyè, nou prezante Papa, o jèn gason yo, jèn fi yo devan ou Seyè, ki pèsekite Papa, ki gen anpil pwoblèm Seyè, pwoblèm adwat, pwoblèm agoch Seyè, gen sa ki fè paran yo ap soufri, men Jezi de Nazarèt, menm ki gen anpil pouvra Seyè, nou konnen w kanpe la Seyè, pou ka defann lavi jèn gason yo, jèn fi yo Seyè, dyab la reklame sou lavi yo Seyè, pou yo pèdi, men nou konnen lanj de Letènèl reklame sou lavi yo, pou yo kapab viv, pou yo kapab vin yon moun ki an espirityèl. Jezi pase nan moman sa, nan lavi jèn gason, jèn fi yo, madan marye yo Seyè, misye marye yo Seyè, pase nan lavi yo Papa, gen sa Seyè, ki vann kay dyab, gen sa Seyè, dyab la mare, gen sa Papa, dyab la bloke yo Seyè, yo pa ka anyen nan lavi yo, men Seyè nou konnen Jezi, ou menm Seyè ki san pitye, ou menm ki gen anpil sansivilite, Seyè pou limanite, nou konnen moun sa yo Seyè, ou ka delivre yo Papa, ou wè yo devan w Seyè. Ou rekonèt yo Papa, nou menm nou pa rekonèt yo Seyè, nou pa konn desandan yo, nou pa konn kote yo abite, nou pa konn kote yo ye, men gon nonm ki konn kote yo ye, nonm sa rele Jezi de Nazarèt. Tanpri Seyè, Fanm gwo vant yo, Seyè, ki pral nan lopital, Papa, swa peyi kote ke yo ye a, Seyè, swa vil kote y ap viv la, swa sektè kote yo abite a, vizite yo nan moman sa a, Jezi. Gen pitye pou yo, Papa. O Seyè, lè yo rive nan chanm akouchman, nou konnen se lanj de Letènèl ki va kanpe bò kote yo, ki va delivre yo nan chanm de akouchman. Ebyen, Papa, sa Seyè ki nan ka ijans nan lopital yo, lanj de Letènèl kanpe bò kote yo. Sa Seyè de Toupisan ki mare, o lakay dyab, lakay baka denmon, Satan, lanj de Letènèl kanpe otou de yo menm pou l ka rache yo nan danje. Papa, manman ki kòd nan vant, paske pitit li malad, o Seyè, pitit sa, lanj de Letènèl kanpe otou de yo menm pou ka rache yo nan danje. Byen Letènèl, tanpri Seyè, nou mande solisyon, Papa, nou mande solisyon, Jezi, pa kite kenpòt bagay rive sèvitè yo. Papa, nou reprezante frè nou Wickenson devan fas ou Seyè, nan zòn Brezil, Letènèl de Toupisan, kote Seyè ou beni jenn gason sa, fè l ap pase karyè nan travay li Seyè, ebyen Papa tanpri, kontinye pase avè l, kontinye pwoteje l, kontinye gade l Seyè, kontinye kouvri l Papa, veye l lè l ap soti Seyè, lè l ap moute machin, lè l ap moute motosiklèt, o Seyè, swa verigil ke li moute a, lanj de Letènèl va kanpe bò kote li, li va delivre li. E lè l rive nan travay la, Seyè de Toupisan, menm si Seyè ta gen plan ki ta fèt sou non ni Seyè, men lanj de Letènèl va kanpe bò kote li, lanj de Letènèl kapab delivre li, pa gen anyen ki ap pase, paske Bondye rekonèt jèn gason sa. Jezi, ou menm Seyè ki gen tout pouvra nan men w, ou menm ki gen tout otorite nan men w, Seyè, nou reprezante, Papa, chak moun k ap pase yon trajè, chak moun ki nan nesesite, chak moun ki dan li bezwen, chak moun, Seyè, k ap soufri, nou prezante yo devan w nan moman sa a, Seyè. Gen sa nou pa rekonèt, Papa, paske non yo pa rive nan men nou, Seyè. O Papa, son yo pa rive nan men nou, Jezi, men ou menm, Seyè, ou rekonèt yo, ou rekonèt yo pou non, ou rekonèt yo pou siyati, ou rekonèt yo, Seyè, pou jenerasyon, ou rekonèt yo pou ras, menm si nou menm, nou pa rekonèt yo, men Letènèl rekonèt yo. Ebyen, Papa, nou di w mèsi, Seyè, paske ou ban nou pòtinite chak moman konsa pou nou kapab vini, Seyè, nan direksyon an, pou nou ka vin lapriyè w, Seyè, pou nou lapriyè pou frè nou yo, pou nou lapriyè pou sè nou yo, o Papa, ki kanpe sou yon chemen, o Seyè, zye Satan fikse sou yo, men lanj de Letènèl kanpe bò kote yo, menm si Satan ap gade yo, menm si dyab la ap gade yo, o non de Jezi, li p ap ka fè yo anyen. Seyè, sè Mama vizite l nan moman sa Jezi. Wi, ou wè li Seyè. Papa ou wè entansyon li, ou wè sa ke li gen nan tèt li, kòman l ta vle avanse avè yon famin Seyè. Men Papa, nou konnen, e pa li menm ki va fè sa Seyè avèk pwòp konesans li, ni pwòp lide l, men se lanj de Letènèl ki mete tout konesans yo nan li, tout memwa yo nan li, pou l kapab ede fanmi sa. Ebyen Jezi tanpri louvri tout pòt pou li Seyè, louvri wout yo pou li Seyè, fè wout yo soti byen pou li Papa, paske se w menm ki kapab. Senyè Jezi nou di w mèsi nan moman sa Seyè, pou sè Rosani Seyè, pou pastorès la ki gen 2 jou Seyè depi l pa patisipe nan pwogram sa Seyè. Nou menm nou pa konnen, men Letènèl ou menm ou konnen Seyè pouki l pa patisipe Seyè. Ebyen papa se ou menm ki konn tout bagay e tout bagay se nan men ou li ye, se ou menm kap dirije tout bagay. Ebyen Seyè men sè Rosani nan men ou Seyè, ou toujou kenbe l nan pwogram nan papa ansanm avèk nou. Ebyen nou mande w tanpri Seyè, beni jèn fi sa, fè tout sa ke li ap manyen a soti byen Seyè. Nou pa mande w sa tèl kòm nou merite, men nou mande pou tout bagay ka soti byen, o non de Jezi notre Sauveur. Amèn e amèn e amèn. Glwa a Dye, nou Seyè mèsi ke nou beni non Bondye. E a se la ke nou reste, se zanmi nou Pastè Nicolas Jean Baptiste, se sè Rosani Jean Laroulin ki t avèk nou la.